Defile a rad li. Epi ou pa kab defile avèk bagay sa ki full rad ladann monchè. Valiz sa lou nan men maestro a. E lou l twò lou de pote l pa ka pote. A ki tisi yo fè bagay sa? A ki, sa vle di se yon po ki lou, sa yon po tòti. Po tòti lou, se si l pa fin sèch. E mache mesye a m renmen. Nou te wè bagay sa? Fè ti gade. Fè ti gade. Nou al rale l la, depoze l la. Se yon kado nou fè l wi. Non, yo pa pral. Pa vin rale misye met la non mesye. John, non, non, fòk anpi. Pa bezwen sa. Pa bezwen sa. Poze ou di wi. Non, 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 pa bezwen sa monchè. Ba nèg la pou nèg la monchè. Ling valiz misye la, ou gen wè la. Rale ling valiz li la, m pa konn a ki tisi ke yo fè valiz la, men valiz la lou wawa. Ou a ki laj, ou a ki laj lòt la ap fè defile? 86 an. Bèl egzèsis wi. Bèl, oh, egzèsis espòtif li. E lajè vès to a frè. Nou mele! Nou mele! Nou mele! Wè to a frè m kenbe valiz li la, valiz la pral, valiz la prale lon bò, la prale pye lon goch. Wè valiz prale. Yeah. Nou mele! Nou mele, wè a kilè, wè a kilè nou gen modèl la? A 86 an frè m. Nou fè tout tan nou n ap pran, nou fè 85 an n ap pran, n ap pran mizisyen atis lan. Ni a 86 an l ba nou modèl la. Èske w wè nan kisa n pran? Men kounye a la, moun ki t ap ba l valiz la, kounye a ta etire, tcheke valiz lan pou yo wè si valiz la pa gen chay ladan l. Kèk vye soulye l ki nan valiz la. Enstriman kik la te mete nan valiz la, pa posib. Ay! Alon vye Richie sa. Ay vye Richie nou ye apa. Ah, se Richie ki fè sa? An pa bay sa? Non. An mwen pa online. An men tcheke, tcheke, tcheke Instagram ou te m wè ti imaj. Mwen pase m pa pase la. E pase m pa pase la avèk e non pa byen sa, sa pa vo la, sa pa vo lapèn pou n fè sa avèk yon sèten de, yon sèten de Del ki se yon ansyen, yon ansyen dam wi, dam sa te konn fè, te konn fè rad lontan wi. E se pa menm bagay la, yon seri de Del, Del kisa, ansyen moun. Ou wè moun menm 85, 86 an men li fè timoun a Maestro Richie. Si yo grandi ansanm, si dam nan ka gen 87, Richie gen 86 oubyen 85, 86. Ay! Enben, wè de mele. Wi a lòt la pran dwèt li, li foure nan je lanmou, li pete je lamou. Ou pa wè bagay sa? Je lanmou pete la ba. Nou gon lanmou avèg la. Ou pa wè bagay sa? Kounye a, yo fè yon mil, yon 1 milyon views bagay, lòt la menm dou mizik bon. Kounye a, bèl mizik ki atè a la. Mesye, nou gon sosyete tèt anba. Kote nou tande? M pa, non men jan nou tande mizik, nou tande mizik nan jan pa nou. Kounye a depi nèg la moute gen AI li la, li sequence bagay la epi ou tande mizik fèt. Epi, sa, alò ou panse sa, ou wè son mizik ki gen view menm. L ap toujou gen anpil, l ap gen anpil views paske nou gon bann moun ki fanatik. Se nòmal. E nòmal pou yo pote bagay la e nan baz bagay pa nan anpil detay. Men si yon moun ap pale nan mizik ki sòti la yo kounye a, ou pa ka di m yon sijè ki pa gen ni tèt, ki pa gen ni, ki ni tèt ni fen. Sa m ap gade e dan ti towo a, ti towo k ap batay la, kòman towo sa rele ankò a? Ti Gogo? E Ti Gogo. M wè tèt Ti Gogo pa fin klè e m ap di misye se fòmil travay sa a, se li pou l fè e pou l ka wè nan kèl mezi tou pou l ateri. Paske w ap mande pou yo sanksyone m e Ti Gogo. E gon zanmi ki voye e pòs sa a pou mwen. Paske mwen m pa swiv Ti Gogo, onètman. Nou fè plis mal ke sa. Men se m di nou ke sa koz ke m pa mete sa an konsekans, se paske m konn sa egziste. E m p ap batay san ke m pa konnen a ki jan de moun. Sa fè m byen konprann e m sible menm avèk ansanm de moun ke m konnen ki ka fè e pi mal. Sa w fè a se la mwend dè choz. Sa w di an. Sa w di an li plis ke sa nou di anba a. E ou menm ou se pòt pawòl ekip la. Donk, Sanksyon w ap pale an, te m ap di w sa jodi a, e pou tout moun k ap tande, moun ki renmen di yo sa, e menm pou, e plis pou moun ki pa renmen nou yo, e ki toujou gade nou. Sanksyon di yo sa, Dadou di yo sa, Jean Médard Alesi, li nan men m. E mwen k pou sanksyone tèt mwen. Lèzòm pa gen pouvwa sa a. Tande sa m ap di nou la, gen 400 moun a 300 moun k ap gade m la sou Facebook, gen over milyon moun la ki konn ap gade nou, ki pral gade, k ap tande nou ki sou speaker, gen 800 a 900 moun ki sou YouTube lan konstabman prezan. Sanksyon Dadou di yo sa a sou nèt lan, se mwen k ap sanksyone l. Pa bay tèt nou manti. E sa m ap di nou an, mwen gen pouvwa pou m di l. E m pral pèmèt nou youn gen dwa pou n pale jan m pale. E m pale avèk anpil otorite. Pa bay tèt nou manti sa a. Alò pou Ti Gogo ki poko menm kon wè ki kote l gad ap mande pou yo sanksyone Dadou. Ebyen gran paran w yo ta fè l deja si yo te kapab ak reyinyon nou fè deja. Ou pa mande gran paran w yo ki jan yo vire Miami? Kisa yo fè demand yo fè nan baz pou yo mete Dadou, pou nou te off Dadou. E sa fè se resamman m kontre avèk youn atis e ki k ap mande, k ap mande trèf nan, k ap mande, k ap mande, k ap koupe trèf a kawo. Epi ki fon ti ensolan, m pa, m jis pa okipe misye. Paske mwen sanble gon bagay, gon machin ki pa ale byen. Paske nèg la mande w pou fon bagay, ou di ke se pa plas ou pa fè l, epi lè l wè w, ou wè nèg la bride pa w nan anpil detay. Donk mwen se yon moun ki k ap chache yon bagay ki twòp, e bagay sa gen de bagay ki fèt deja, m pa okipe l. Donk mwen menm m ap di nou sa, jodi an nou wè nesesite pou nou chache bif avèk Dadou di yo sa, paske li jwe pwofi nou, li fè valè pou nou. Men n ap di mwen menm Dadou di yo sa, sanksyon m pa nan men lèzòm. E m ap di nou sa chak jou, sanksyon m pa nan men lèzòm, sanksyon m nan men Granmèt lan, e se mwen k gen kle a. Pa bay tèt nou manti. Oke Ti Gogo, ann ale Orlando, lakay mwen, e pou m salye ti mesye dam mwen yo la a, e ann pran Lamou. Lamou anfòm? M anfòm wi Dadou, m anfòm. E m salye tout moun ki deja pase yo, Don Chichi, e Don Chichi, Christian, tout mesye yo nèt. M kontan menn, m kontan, m kontan. Trè byen. Donk ou se dènye kolaboratè nou pou jounen lendi 6 avril lan. Kòman Orlando leve maten an? Orlando leve, tout ala tou sot gen yon ti lapli la. Epi tout moun ap fè aktivite yo. E jeneralman pa genyen, wikenn nan pa gen aktivite. Pa gen aktivite, se klèb yo ki toujou ap anime. Sinon, moun yo ap rete tann 18 avril. Men fò m di w yè, mwen te fè yon ti pale avèk Lucas. Prèske sware a prèske sold out paske Lucas di m li prèske pa gen VIP ankò. Donk sa vle di si w yon pwogram 2 semèn alavans, ou wè mèt pwogram nan ap di w ke li prèske pa gen VIP ankò, sa di antretan la sa vle di se yon pwogram ki pati pou prèske sold out. Donk w ap pale konsè Majestic, Kenny Haiti, Kenny Haiti, epi Darline Desca. Darline Desca toujou 1. Yeah, Darline Desca, Fatima. Fatima, ok, trè byen, trè byen. On bèl, on bèl, on bèl, on bèl, on gwo randevou pou diman, pou le 18 avril, e de Lucas Production. Kisa k genyen toujou e nan zòn nan? Gen anpil sware ki anonse, men lefèke yo pa ofisyèl, Dadou, nou pa ka di, pa egzanp, aprè konsè Nu Look lan, sipoze gen yon vibe, vibe avèk ti dam nan Lisinaïs. Nan menm sware a tou, mwen wè gen yon lòt pwomotè ki anonse tou Zenglen. E menm 9 la tou. Sa di, menm 9 la, lè m ap gade, m wè ta sipoze gen 3 pwogram. Nu Look ki ofisyèl. Epi genyen 2 pwogram ankò, Vibe avèk Zenglen. M pral gade kisa sa pral bay. M pa konnen èske se yon konfizyon antre pwomotè yo. Bon, n a pral gade sa sa pral bay. Gen yon pakèt sware ki deja anonse Orlando. N a pral swiv. Ou konnen gen pwomotè ki konprann lè y ap fè pwogram yo, kisa pou yo fè. Se konsa tou gen de pwomotè tou, lè y ap fè pwogram yo, just chwazi, m pa konnen se sa pou fè mèt djaz yo plezi, oubyen m pa konnen, oubyen y ap fè pa y ap fè. Youn nan bagay petèt ou konprann tou ki gen nan sant Florida a, ki Orlando, gon pakèt nèg k ap òganize sware, menm lè yo gen kòb nan pòch yo, se timoun on moun yo ye. Ou konnen e timoun nèg yo ye, gon pil ladan yo pa fin twò byen eklere tou, ki twò konprann. Donk yo fè l selon sa bòs yo di yo fè. Ou konprann? Donk nèg yo pa defini kesyon pwomosyon, yo pa fin konprann sa. Donk e timoun yo ye. Yo plis kwè, pa egzanp, fè ti gwoup, fè ti gwoup, e pou yo ka fè ti vyolans. E sa yo kwè. Epi bòs yo pale, yo tande. E sa koz ke majorite dè bal ki nan Orlando, si se pa yon nèg tankou Dayiti, Edjo, Touti, e Lucas, e Tito. Donk anpil ladan yo gon bò, gon bò ki pale klè paske gen anpil ladan yo timoun yo ye, yon bann ti pa eklere. Donk se sa k koz ki tou bay rezilta. E se bay rezilta nan Orlando. Antouka, wikenn ki sot pase a, se te semèn sent, e pa t gen gwo aktivite nan tawonn nan? Non, pa t gen gwo aktivite. Pa t gen gwo aktivite. Jan m di w lan, se klèb yo ki ap anime. K ap anime, sinon moun yo ap rete tann, moun yo ap rete tann Kenny Haiti. Kenny Se konsa, wi. Anben, se sa, se sa. Se sa, se sa, an gwo pou, se sa, an gwo pou Orlando Dadou. Ok. Pa gen. On pwennvi pou yon aktyalite biznis lan. M ap fè de, m wè ou t ap fè yon pwen sou Wed la. Mwen menm, lè m ap tande Wed, pa egzanp, yè swa m te fache anpil, m te trè eksite. Paske m pa konprann kòman pou yon granmoun ap leve men sou yon moun. M pa konprann sa bagay sa. Men se maten an, lè m leve, m ap gade, e m ap gade m wè anpil animatè oubyen medya, yo y ap fè pwomosyon pou albòm Wed. M di, enben sa vle di, sa Wed te vin fè la, lè Wed yon ti jan prèske ap kriye a, se pitye pou moun yo ka tande albòm nan. M di ke se sa k vin pèmèt ke mwen doute sou entèvansyon Wed lan, paske pou ki rezon ou fè l nan menm semèn nan, kounye a pwomosyon albòm ki t ap fèt. Donk, m te, maten m leve, m trè doute sou sa, paske m te ekstrèmeman. Ou konnen ou gon pèp ki sansib, lè li, se yon teknik ke li ye, pou blofè tankou Ti Wid yo fè. Lè l fè sa, l ap chache pitye moun yo. Lè l atake Dadou DYS, pa egzanp, malgre misye vire lang li a plizyè repriz pou l pale de mwen, m konprann sa. Lè w ap gade. Jim evite sa anpil tou. Padon? Jim Pierre, misye evite sa anpil. Non, James Pierre se an konbinezon avè l. James Pierre ede misye pou, gon konbinezon, gon bagay ki fèt atè deja. Fò w ensiste pou m pale de Dadou. Donk, James Pierre defini sa. Mentnan, lè l fè sa kounye a, li pa jwenn pitye yon seri de moun ki kwè nan mwen, ki toujou kwè nan mwen. Li pral pran pitye moun sa pou l vann mwen, mwen menm pou l vann mwen lèd. Epi l al eseye di w, aprè, alò pou ta di m aprè 5 an, e jodi an pou ta di Brutus te rale cheve nan tèt ou, aprè tout sa Brutus fè pou ou, ou wè si misye te gen kouraj, entelijan, pou l te di ke men kisa Brutus fè pou li, manadjè Roro fè pou li, men kòman yo te konn sipòte l, m kraze 2 albòm Zenglen, m chante 2 bèl albòm, m pa t ka vwayaje, y aksepte l, yo pran n avè m. Bèl mizik chante. Yo te toujou mete m devan de la sèn. Si w te fè sa l t ap pi bon ti jèn, lè w rekonesan. Se yon erè, men l prefere tande lòt moun ki bò kote l yo, ki vin di l ke peze pou w ka jwenn pitye moun sa yo paske ou gen albòm ki pral sòti, donk w ap vire limyè a sou, w ap toujou jwenn limyè a. Paske jodi a, ou pa bezwen anpil bagay pou ke gon bann nèg k ap poste pou ou, blogè yo la. Y ap fè l pou ou, yo ka toujou fè l pou ou, se yon atis. Mwen m toujou di sa, Ti Wid konn chante, men petèt. Oh yeah, bèl atis. Mwen m toujou di sa. M pa di Ti Wid pa yon bèl atis monchè. W ap gade Ti Wid men lajè machwè Ti Wid tou lèd. Non, non, lè m di w bèl atis la, se tèm kòmsi yon nèg ki konn chante, li, misye vrèman Ah, bèl atis. Ou pa wè bèl gason k ap chante w menm. Ki bèl atis sa? Misye pa lèd, Dadou. Misye pa lèd. Misye fre. Wid parèt nan moman te gen 40 chantè, Reginald pa t la, Pipo pa t twò sou pik li. E Arly pa t bagay la, lòt pa t la, lòt pa t la, yon bann nèg ba li, Harmonik pa t bagay, yon bann nèg pa t la. Ou non vye nèg ki gon vye bagay wouj nan tèt li a ki fè m doute tou avèk nèg avèk penti jòn sa, gason k ap met penti jòn sa yo, avèk machwè Wid, men lajè machwè Wid, mwen m gen dout la, mwen misye gon bon machwè fanm, m pa konnen. E m Non, li gen dwa vin pa kontwole jan l manje ki fè l vin laj, Ah, men wè, wè, sa, sa ladan li. L ap travay la, m pa konnen, li pran pòz li gen depresyon, pran anpil detay. Mwen m pa pale twòp de misye paske li te fon, li te yon ti jan vire twòp, men gen w ap pale bo gason, w ap pale Wid bo gason. Afè sa monchè. Non, m t ap pale de bo, nan sans li konn chante, misye trè bon, trè bèl sou stage. Lè w gon bèl Nan vwa li, jan l kanpe sou stage. Lè w gon bèl ekip. Lè w gon bèl ekip tankou Zenglen, ba Wid fon pakèt mizik tèt anba la, tout mizik sou menm akò, apa tout la bouyi vide vin la, 9 mizik, 9 videyo tèt anba. Yo plen, yo gen views wi. Men se ayisyen ap konsa. Apa Wid fon bann bagay tèt anba, wi kole ton bèl mizik. Aprè kole sa. Se pi gwo mizik misye fè aprè depa li nan Zenglen. M te di, m te di Biggy sa. Mwen di Biggy, Kole se yonn nan pi bèl mizik. Kiyès ki kraze Biggy Production pa Wid? Li mete Biggy an dezakò avèk zanmi n, avèk fanmi n, avèk yon bagay. Wid se yon kraze, yon kraze sa Wid ye. Men moun sa. Epi daprè sa m gen kòm enfòmasyon tou, yo di m ke se ou menm ki te enpoze Biggy menm fòk se Ben pou.